Bonjou e bonswa madam e mesye, jodi a m pral pale avè nou kote ki gen anpil e nouvèl k ap bay peyi Dayiti anpil pwoblèm, anpil sitiyasyon, anpil difikilte. Kote ke nou pral pale w nòmalman de e kote ke gaz la ta sipoze pase a pou l antre, pou l divize nan tout ponp gaz yo, kote sa sanse bloke, m kwè se nan Varreux kote ke gaz la ta sipoze pase, mwen te kwè ke li bloke. Non sèlman li bloke, n ap vire nan lòt nouvèl tou kote ke Barbecue te di li menm li pap kanpe, fòk Ariel Henry di yon mo pou pèp la pou gaz la ki monte a epi lavi chè a. Men n ap vire nan lòt nouvèl ankò kote ke yon prizon kase, plis ke yon santèn fanm sove. Se yon prizon fanm, pi devan n ap vin ak plis nouvèl pou ou pou nou ka di w ki kote li sitiye e avèk anpil lòt detay ankò ki ap vini sou anpil bagay k ap pase sou peyi Dayiti. Bon, nan opinyon pa nou, m ap di nou aktyèlman la nou lèd anpil devan je entènasyonal e n ap pale ankò de yon lòt bagay ki ap fè anpil aktyalite kote ke gen yon pakèt poubèl ki ap vini, tankou gen k vin an stil de drapo dominiken, gen k vin e m pa wè, m poko wè pa dominiken an non, eskize m, m wè sou rezo sosyo a, gen ki vini an poubèl ayisyen ki make 1804, gen ki make ki gen kòmsi poubèl ameriken avèk eksetera. Men kominote ayisyèn nan te mande anraje, yo di kòman yo fè fè yon drapo, yo di yon poubèl epi yo kouvri kò poubèl la avèk drapo ayisyen an epi l make 1804. Ou ka kite opinyon pa w, ou ka di sa w panse de tout sa k ap pase yo, epi n ap vin ak plis detay pou ou.